Malgre de nos jours nouvèl yo gen gou fyèl se vre, jodi a m pote yon bòn nouvèl pou ou zanmi m. Tande mesaj sa jiska lafen. Ou menm zanmi pa m k ap viv nan lòt bò dlo, ti jèn mwen yo k ap viv nan peyi Brezil, mesaj sa se pou ou menm, tande l. Jodi a, Aprè analiz ke m fè, m pap bliye di nou sa avan m kòmanse. Bonswa entènèt, bonjou lemond. Jodi a, aprè analiz ke m fè avèk yon zanmi m k ap esplike m kijan li arive posede yon kay nan peyi Brezil. Se yon bagay ki trè senp, pa gen asòti de la, m pral esplike w kijan li fè arive posede yon kay nan peyi Brezil. Nòmalman depi w ap travay, Bondye ba w lasante, Bondye ba w kouraj pou travay, ou gen madanm ou avè w, nou gen menm ideyoloji, se yon bagay ki trè senp nou ka posede yon kay. Malgre madanm ou p ap travay oudimwens ke ou sèl, ou ka toujou posede kay la men w ap pran plis tan. Kijan sa ye? M pral esplike w. Tande mesaj sa jiska lafen. M pap bliye di w sa, abòne avèk chanèl la ki se Johnny Bastos. Nòmalman, kijan w ka posede yon kay nan peyi Brezil ou menm ki ti jèn k ap travay, sa se yon bagay ki trè senp. Malgre kay yo, yo menm yo vrèman chè, pa egzanp pi piti, pi piti ou ka achte yon kay, ou ka achte yon kay nan 100 000 reais. Ou pral poze tèt ou kesyon, nan konbyen ane ke w ap fè 100 000 reais sa, pandansetan w ap travay pou 1000 konbyen reais pa mwa, ladan l pou peye kay, ladan pou manje, ou pap ka rive nan konbyen tan w ap travay di pou arive fè 100 000 konbyen reais pou posede yon kay. Sa se yon bagay ki trè senp. Depi ou gen CPF ou nòmal, ou se yon moun ki peye kredi w nòmal, ou gen yon ta de dokiman o Brezil, sa se yon bagay ki senp ou ka posede yon kay arive menm machin menm. Machin nan te mèt vann 100 000 reais, li te mèt kèlkeswa tip de machin nan, depi ou sou teritwa Brezil la, dokiman w bon, ou peye kredi w byen, ou ka posede bagay sa yo alèz, men pa bliye Ayisyen, kredi pa peye dèt li. M pral esplike w. Zanmi m lan ap esplike m li posede yon kay san konbyen mil reais. Prèske 150 000 reais. Li di m konsa li antre 20 000. Li bay mèt kay la 20 000 e rès la. Kijan ke mèt kay la pral touche l? Gen yon bank ki rele bank Caixa. Bank sa li menm se bank leta li. Li menm, li la pou prete kantite kòb ou bezwen prete a, yon limit ki 136 000 reais. Plis, depi w ap fè yon afè konsa, leta fè w kado 2000. Kounye a ou vin genyen 138 000 reais nan men w. Sa vle di, nòmalman pou w ka achte kay sa nan men mèt, nan men moun k ap vann kay sa. Kounye a ou menm ou pral annafè avèk bank lan, ou pral annafè avèk Caixa. Nòmalman, zanmi m lan ap esplike m li menm kijan li fè arive achte kay la. Li di m, se yon bagay ki trè senp, l ale nan Caixa, oke, li bay sa l genyen an nan men, li bay sa l genyen an ki se 20 000 lan, apre sa, Caixa finansye rès la. Lè m mande l kijan ke li pral peye Caixa, li di m chak mwa sa pral depan de li menm kijan l ap bay li. Li ka bay li pa 500, li ka bay li pa 1000, li ka bay li pa 2000, sa pral depan de kijan li menm li santi fòs li ka peye l pou pi rapid. Men, entèval ke yo ba ou pou peye kòb sa se 30 tan. 30 ans ki son valè tan. Ou ka menm gentan mouri menm, ou ka gentan menm, ou ka gentan, zo ka gentan menm fini menm. Men pandan se tan m pral di w son bagay ki vrèman bon, ou o Brezil, chak mwa w ap peye kay, pandan se tan, ou gen posiblite pou posede yon kay. Poukisa w pa achte yon kay zanmi m? Pandan se tan, ann fè yon lojik. Ou achte yon kay ki tou fèt, byen nòmal, ki gen 2 chanm. Pandansetan, ou ka ret nan yon chanm epi ou anfème lòt chanm nan jis pou w ka jwenn kòb pou mete sou sa w gen an pou w ka peye l. Ou di mwen Sto poukisa ou pa ou pa fè yon lòt ti kay sou tè a. Swa w lwe l oubyen w ret ladan epi sa w achte a w mete l nan lwyaj. Epi sitou, poukisa nan kay kote w lwe a, li pa twò chè, poukisa w pa met pa w la, sa w achte a nan lwyaj, jis pou w ka fè kòb la pi rapid pou w peye kay la? Zanmi m, ou menm ki Brezil, ou gen posiblite Bondye ba w sante, ou menm a madanm ou, w ap travay, achte yon kay. M pa ba yon moun konsèy achte yon machin non, machin nan yon pyès enpòtan li ye tou wi, achte yon kay. Kay la li menm, ou gen dwa di ou pap ret Brezil, men teknoloji a vrèman avanse, ou gen dwa Ayiti, gen konpayi ki responsab pou yo lwe kay la pou ou, pou yo met kòb la sou kanè w. Ou te mèt Ayiti, w ap jwenn kòb la. Sa vle di, jenn gason, jenn fanm, pwofite tan nou pandan n jenn gason an. Ok? Gon bagay ki di nan lavi, depi lè sèt pèsòn, se twa menm. Zanmi m, si w santi mesaj sa rive sou ou, pa fè lòt bagay. Pataje videyo a, abòne avèk chanèl la, kite yon kòmantè, epi ban m yès la. Mwen menm mwen nan lari a, m ap chache enfòmasyon pou ou. Tout sa k bon, m konnen l ap bon pou mwen, m sipoze pataje l ansanm avè nou, paske se nou menm, se pou nou m ap travay, se avèk nou m ap travay. Sa nou mande m, se li m ap fè. Fanatik mwen yo, m konnen nou renmen m anpil e m renmen nou tou. M p ap bliye di nou sa. Lave men nou, paske maladi a vrèman danje. Nou gen dèyè mikwo a Mackendledge k ap ba nou bon sèvis. Se li k ap vire touch yo la. Respè pou ou maestro. N ap kwaze nan lòt videyo. Baw!